Bonjou, bonswa tout moun, nou diw byenvini sou TV SPS Haiti. Jodi a, nou kontan pote pou ou bèl videyo sa. Nou an dirèk avèk ou la, nou nan yon zòn nan peyi Dayiti. Zòn sa rele Boukanchat e se yon zòn ki sitiye l nan Forèdèpen. Nou konnen Forèdèpen, li sitiye li nan depatman de Lwès peyi Dayiti. Li rive nan yon zòn Sidès tou e li chavire nan sidès, lè w ap gade zòn Tyòt, e li fè limit ansanm avèk Tyòt, e li fè limit avèk depatman Sidès. E nou salye w, men li plis e sitiye l nan depatman Lwès lan. Ankò yon fwa zanmi m, nou retwouve w pou nou kapab pote videyo sa pou ou. W ap gade peyizan yo menm, yo fè anpil bèl jaden nan zòn nan, gen diferan jaden. E ou menm ki poko konnen Boukanchat, ou poko konnen Forèdèpen, lè lapli tonbe, zòn sa yo vrèman e bay ti pwoblèm paske yo poko gen wout. Moun sa yo souvan ap pale de wout, lè lapli tonbe, yo pa gen wout. Men se yon zòn touristik, se yon zòn ki zòn agrikòl, li fè divès kalite jaden. N ap gade la, tout zòn sa yo, yo sitiye yo nan zòn ki rele Boukanchat, anndan lakou e Forèdèpen. Ou menm ki poko konn Boukanchat, ou menm ki se moun Tyòt, Bèlans, Grangozye, kèlkeswa kote ou sitiye w nan peyi a, ou te mèt moun Okap, moun Okay, moun Jeremi, m pa bezwen site paske nou konnen Ayiti gen anpil lòt zòn. Ou bezwen konnen zòn sa ki se Boukanchat, ou bezwen konnen Forèdèpen, se yon zòn ki vrèman bèl e se yon zòn touristik, se yon zòn tou lè ou ladan w ap santi w vrèman byen e fò w mache ak gwo djakèt ou, w ap gade la e kòmsi wè li friz e pa manti li vrèman friz e jan l friz lan ou pa ka mache ladan l nenpòt fason, fò w gen gwo djakèt. Nan moman la, lapli t ap tonbe, w ap wè kòman sa ye, tan an te vrèman parèt nan yon sans, men nou felisite ou menm ki abòne nou. Si ou poko fè sa, n ap mande w pou abòne nou. Sa se jaden mayi, ou ka wè peyizan yo menm, yo p ap dòmi, yo plante mayi anndan Boukanchat, yo plante divès kalite bagay. Sa se wout yo, w ap gade la, e jaden mayi toujou. E timoun yo vrèman te kontan, nou te nan yon fòmasyon, sa se timoun Boukanchat yo, e nou felisite yo, se yon ekip. Nou felisite Aris Jonatas, nou felisite mesye Gilbert Cicéron ki te fè m vizite zòn sa a. Nou felisite tout ekip ki te akonpanye nou, nou felisite Faviony Brutus, youn nan moun ki te akonpanye nou. Nou felisite chak grenn moun e peyizan yo ki te byen akeyi nou. W ap wè mòn nan gen anpil, anpil e vapè. La se yon jaden pòmdetè ou sot gade la. La se wout yo. Yo gen jaden, men yo pa gen wout. N ap mande ak otorite yo, sa se mache Boukanchat lan, e n ap mande ak otorite yo pou gade jaden sa yo pou nou, ministè de lagrikilti, n ap gade wout yo, sa vrèman gen anpil difikilte pou yo retranspòte pwodui lokal yo, sitou peyizan yo pa ka jwenn sa yo rele wout pou yo pote e pwovizyon sa yo. Lè pwodui yo fin bon, sa se yon bèl jaden pòmdetè w ap gade ki fleri konsa. Sa li menm se yon jaden kawòt e nou te pran divès kalite imaj, divès kalite videyo pou ou. E la nou toujou Boukanchat, n ap gade wout lan e n ap gade kòman peyizan yo menm yo plante kawòt. Ou menm ki pa t konn kawòt, sa se mayi ou sot gade la. E w ap gade anpil moun, sa se angrè peyizan yo pote pou yo al pase nan jaden yo. Se konsa, e nou menm, nou menm nan TV SPS Haiti, nou la pou nou pote dè imaj pou ou, nou la pou nou pote videyo, sa ki gen rapò avèk sosyal yo. Sa se toujou wout Bokachat lan, sa se kawòt, e nou konnen kawòt, moun ki renmen kawòt yo, men kawòt, sa se jaden kawòt ou sot gade la. Sa se toujou wout lan ki an difikilte, yo pa genyen bon pasaj. Alò, sa se chou, ou menm ki konnen chou, sa se yon bèl jaden chou, yo koupe li, men toujou rete ladan li. An nou gade kòman nou te kapab fè w viv plis imaj. Ou menm ki poko konnen chou, gade pou wè, sa se yon bèl jaden chou, jan m di nou, yo koupe li, men li toujou genyen ladan l. Si w pa t ko fè sa, abòne avèk nou pou w ka rete konekte ansanm avèk nou. Nou se TV SPS Haiti, pa bliye nou Boukanchat nan yon zòn nan Forèdèpen. Se youn nan zòn ki vrèman rich e nou pale w de Boukanchat, nou pa pale de Gwo Cheval, men nou wè mouton, nou wè peyizan yo gade bèt tou. Gwo Cheval se youn nan zòn nou gen pou nou montre w byento. W ap wè timoun yo te vrèman kontan akeyi nou. La yo lakay yo, nou menm nou te pase vizite yo. Yo fè foto yo antre yo, yo te kontan. W ap wè kòman kè yo kontan pou yo te kapab fè foto aprè nou te fin fè yon bèl fòmasyon pou yo. E pa bliye mezanmi, mwen di nou sa, Ayiti se yon peyi richès. N ap gade Mè Gilbert Cicéron e Mè Gilbert Lauzier. E nou wè timoun yo ki akonpanye yo, nou wè anpil moun ki te nan fòmasyon sa. Se te yon fòmasyon lidèchip, se te yon fòmasyon tou pou nou te kapab elaji lespri divès kalite jèn, yo menm ki merite sa. Sa se toujou wout Boukanchat lan. Boukanchat sitiye li nan Forèdèpen, se yon zòn ki rich, lè nou pale de rich, depi yon zòn ka fè divès kalite bagay, pwa, mayi, pòmdetè, chou, bannann, tout kalite bagay, kawòt, e pou nou rive di w pòmdetè, zonyon, sa yon zòn ki rich, li fè plis ke sa toujou. N ap gade Mèt Jilbè li menm ki te ansanm avèk timoun yo, yo t ap aranje yo aprè fòmasyon an pou yo te kapab fè foto. Mwen menm, m te pran leswen, letan e leplezi pou m te kapab gade Aris Jonatas e Mèt Jilbè ak ekip li, e pou n wè tout moun sa yo te akonpanye ansanm. M te pran letan e leswen pou m te fè videyo sa, pou m te kapab pote pou nou, pou m te felisite Mèt Jilbè Sisewon e felisite tout jèn Boukanchat yo. Nan gad Mèt Jilbè ki gentan chita, timoun yo chita, Jonatas chita. Y ap tann mwen fè foto, mwen menm ki kouri fè dezòd, mwen ap fè videyo. Nou wè mouton yo, bèt yo vrèman santi yo byen, yo jwenn foray, sa yo rele zèb pou yo manje a. N ap gade yon jaden sa, sa se jaden pwavwon, ou menm ki pa konn pwavwon, sa se gwo piman yo. E n ap gade la, sa se jaden pwa. E bon, m felisite peyizan yo, yo gen kouraj malgre jan sa ye, yo toujou travay latè, yo toujou gade bèt e yo toujou kenbe anviwònman yo pwòp. E se yon zòn ke m dekouvri malgre l pa gen wout jan n ap gade a la, men li gen anpil resous tankou jaden yo, tèt mòn yo, sit touristik yo ki se Forè Dèpen. E gen yon bèl kote anndan forè a, sitou gen anpil bèl kote, m pa bezwen di yon bèl kote, m te vle pale nou de Bwa Vèna, anpil nan nou konn Bwa Vèna, e m gen pou m pote l pou nou nan next video ki pral vini la. Nou di mèsi chak grenn moun ki t ap gade videyo a. Si w pa t ko fè sa, abòne, kite yon like pou nou, kite yon kòmantè, di nou èske w te satisfè. Nou toujou nan wout lan la, n ap mache, nou pral pran machin pou pi douvan, e nou ta pral pran moto, men e pou n te ka pran machin pi devan. Sa se jaden kawòt, e sa se jaden yo, sa se angrè peyizan yo ta pral plante. Non pa m se Jean Schneider e SPS, nou sou TV SPS Haïti. Abòne nou, like, kite kòmantè. TV SPS Haïti, humm c'est ma passion. Ou menm ki gentan pran l, ekri nou sou WhatsApp anba nimewo ke ou pral wè talè konsa, se yon prim e nou pral fè ti moman sa yo ansanm kote ke n ap aprann fè ti chante an sispandi, an repons kesyon, ou menm w ap di ki mizik ou te tande. Ann ale, èske w prè? Bòn odisyon. Ou menm ki genyen, e kite repons lan, ekri di ki mizik ou te tande. Èske w te tande? Si w te tande ki mizik, voye repons lan. An nou pati pou dezyèm pati a la. Eh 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 sa wap gade la se pa TV SPS Haïti humm sa se ma passion. TV SPS Haïti humm c'est ma passion. TV SPS Haïti humm c'est ma passion. Eh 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 sa wap gade la se pa TV SPS Haïti humm sa se ma passion. TV SPS Haïti humm c'est ma passion.